Ann gad la. Hey guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke nou te enjoy, nou te enjoy premye nimewo 1, nimewo 2 prank ke m te lage semèn sa k sot pase a la. Ebyen, jodi an la, m pote yon bagay espesyal pou nou. Mwen menm avèk Medjine la, Medjine se konplis mwen. Nou pral prank yon ti pitit la. Ti pitit sa se yon timoun, gade, ki gen gwo san. Li gen gwo san menm jan avè m. Men, vwa l pike! A di se yon moun. So, nenpòt ti bagay ou tande vwa l men wotè. Bon, jodi an la, nou konn abitye fè ti blag. M konn wè l anvi fache, men m poko janm wè egzakteman lè l fache nòmal. Pa egzanp, lè yon moun fè l fache, kòmkwa kòman l ye, se kòman l pale avè w, pa egzanp, èske si w frape l, li pral frape w tou. Jodi an la, pral gen gwo bagay. So, li sipoze vin travay, li te sipoze vin travay depi avan yè, but pa t vrèman gen travay, tout moun te lakay yo. But m rele yon kouzen l, m te sipoze rele l nan telefòn pou m kite yon mesaj pou li but olye m rele l, m rele lòt moun, m rele Medjine, m rele kouzen l lan men li menm m pa rele l. Paske sa m vle, m vle l fache depi lakay li, ok. Pou m onèt avè nou la, m kite mesaj pou li pa kouzen an but li fache, li fache paske m pa ekri l dirèkteman pou m di l ke men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase but kounya la, li vin nan travay la maten an la byen ta paske l fache. Li salye m, premye sa m fè m pa reponn. Sa vle di la m kòmanse ap montre l ke m fache mwen menm, ou konprann? Epi l ap chèche m la tout kote l pa ka wè m paske l di m li bezwen pale avè m, ou konprann? E li bezwen di m kèk bagay. M poko konn sa l pral di m. Men mwen menm m gentan konnen prank mwen gentan prepare. Pou kounya la mwen menm a Medjine nou la nou pral plase kamera nou. Guys nou mèt poze nou. Bagay la pral chofe. Bagay la pral chofe la. Epi kite kòmantè yo, di m next time kiyès nou ta renmen m prank. E map jere tout bagay, pa bliye pataje, abone, like, share tout kote! Epi ann avanse guys. Tande, tande. Mwa sa la, m sipoze rive a 3000 abone. M pa ka 2000 konbyen abone toujou guys. Non, non, m pa nan bagay sa. Fò n degaje nou, map travay pou nou, map ba nou plezi, map ba nou enfòmasyon, map ba nou tout bagay. Mwen, m son, gade, nou varye bagay yo. Pase fò n jwenn tout bagay, bagay yo nou sipoze jwenn yo tout bò. Tout sans. Poze nou, map vin sou nou talè. M pral fèmen kamera, map poze kamera la epi bon m plase l. Baw! Nou pral pale. Ok, sonje Medjine konplis. Make m, si m di m bezwen, se imen w ye, imen m ye, m di m bezwen. W ap pale ansanm avèk mwen, si w pa gen tan. W ap di m ou pa gen tan, ou pa ka mete m chita epi ou pa di mwen. Si se te yon lòt moun ki te di sa, kijan w t ap reyaji? Li te pale ansanm avè w, ou pa t ap pale ansanm avèk li? E pa gade m pa bezwen chita non, tout sa m ap di a, m ka di yo kanpe. Jodi a si e lèt demisyon m make n ap ban mwen nan travay li a pou l ban mwen. Make m pale avè l byen, poutèt sa m fè m pa pale avè l. Alè, ban m poze yon kesyon. Ou konn kijan li la di. Ban m poze yon kesyon. Medjine, vin, met chita la, Medjine. Ban m poze yon kesyon. Èske w bezwen bat mwen? Chita, Kòman m bezwen bat ou? Ou pa timoun. Menm jan ou te di m nan mesaj la, ou pa ret avè m ou menm tou non plis tou m pa ret ansanm avèk ou. Tande sa m di w la tou? M pa bezwen bat ou, menm tou ou pa ka bezwen bat mwen tou non plis. Apa w ap pale avè m kòmsi m w ap kite espas kote w ye a, w ap avanse, w ap lonje dwèt ou nan. Kòman m ap lonje dwèt nan figi w la? M ap kite espas kote m ye a, m ap lonje dwèt nan figi w. Menm si m te kite espas kote m te ye a. Ok, kòm ou di w bezwen w mèt chita, m chita m ap tande w. Ban m yon ti pawòl. Kòm lòtrejou, ou te di pa gen travay. W ap pale avè m, bese vwa w. W ap pale avè m. Depi m nève konsa m pale make m pa di m bese vwa m. Depi m nève konsa, ou nève m. Depi menm jan ou konn ou ka nève ti moun nan, gen moun tou ki ka nève tou. Pa fè m sa. Pa fè m sa make. Pa fè m sa. Make m panse konnen sa fè li ka nève sou moun tou. Pa fè m sa. Menm jan ou konn ou konn nève sou moun nan, gen moun tou ki konn nève tou. Oh, pa fè m bagay konsa. Oh, pa fè m. Wè de pou moun fè m fache, mwen menm m tou bèt, m tou bèt, m pa konn fè m Ban m poze w kesyon, Medjine. Pa panse frape kat tankou Menm jan ou konn frape la, m ka frape l tou. M ka frape l tou. frape l, m ka frape l tou. Menm jan w gen dwa pou frape l la, m gen dwa pou m frape l tou. Pale avè l, ap pale ansanm avè w. Ok, cheri, m ap tande w, wi, m ap tande w. Lòt jou pa t gen travay. M vin travay lendi, madi, mèkredi, Medjine vini tou. M wè Medjine sou telefòn li pou l pa vin travay. Mwen menm, nan maten, m vin la, m vin travay, se lè sa w voye mesaj ban mwen. Malgre Medjine di w konsa, m ka pa, m gen dwa pa gen nèt. M konnen gen telefòn la gen minit sou yo te ka pran ou te ka pran minit te gen dwa rele ou te di Jadine a ou pa bezwen vin travay. Ou pa fè l. Sa se yon lòt bagay. Si ke te gen kliyan la, sa w te bezwen nou youn nan pou yon jou dimanch pou n te vini la, ou pa t ap menm al pran pou te menm ekri nou sou telefòn WhatsApp menm ou t ap annik pran pou te fè apèl dirèk pou te rele pou te di konsa ke a m ap gen bezwen nou pou nou vini. Sa se youn. Kilè w gen nimewo telefòn kouzen m nan? Pou m moutre w gon pwoblèm pèsonèl ansanm avèk mwen, samdi a, ou rele m sou telefòn, ou di m mete kouzin m nan sou liy nan. Tande, ban m poze w kesyon. W ap pale avè m avè w. Kite m pale, Maken, kite m pale. Ebyen w ap tande m, wi, kite m pale. Malgre avè w ap moute vwa w konsa. Kite m pale, paske w gentan fè m nève. M ap vini la, la, m di w bonjou, ou fèmen bouch ou, ou pa reponn. Malgre m di m bezwen w pa pale avè m, se yon imen m ye. Si yon moun ki te fè w sa, ou t ap santi w byen. Wè tout sa w pa renmen moun fè l, ou pa sipoze fè moun li. Ou pa sipoze fè moun li. Ou rele m ou di m met kouzen m nan sou liy nan, m mete kouzen m nan sou liy nan. Se samdi a ou gen nimewo telefòn kouzen m nan. Kòman ou fè bay kouzen m nan mesaj pou l ban mwen ou di m konsa pou m vin travay jodi a? Wè maten an premye moun ki leve m nan telefòn Medjine. Li di konsa Maken te ekri w? M di non Maken pa ekri m non, men m pral travay. Si m manti men Medjine la l ka demanti m. M di men m pral travay. Tout lè sa m ap pale a Medjine kouzen m nan t ap dòmi. Se lè m leve, kouzen m nan di konsa Maken pa gen nimewo telefòn ou? M di wi l gen nimewo telefòn mwen, poukisa w di m sa? Li di kòman fè se mwen li bay mesaj pou m ba w, pou m di w vin travay jodi a. M di Maken m toujou sou sti, m di kòm avan yè, apa l fè m vin nan otèl la la tou, malgre l te di lòt ti demwazèl la konsa pa gen travay, li menm e lè m rive nan otèl la mwen jwenn mesaj li kite pou mwen, li di m konsa pa gen travay. M di li ka chwazi, li ka gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk mwen, m pa konnen, m di Maken gen nimewo telefòn mwen, pa gen dwa pou l ta ekri pou l ta di konsa ou pou di m pou m vin travay jodi a non. Ou pa gen nimewo telefòn mwen, poze m kesyon an. M pa gen dwa pou m ekri yon moun pou m pa. Non, ou pa gen dwa sa Maken. Wè Maken, ou konn fè lojik kèlkeswa kote w rive a. Premyeman, pou ta ekri yon moun lakay mwen pou ta ba l ban m yon nouvèl, se si ou te ekri m sou telefòn mwen oubyen ou te rele m tou ou pa t jwenn mwen, m pa t disponib. La ou te ka ekri yon moun lakay mwen, ou te ka ba l mesaj pou m. La vin fè se ke kòm si se yon pwoblèm pèsonèl ou gen ansanm avè m, kòman ou fè bay Maurice mesaj pou m? Ok, si samdi a ou pa t rele sou telefòn mwen an, Pou te gen nimewo telefòn Maurice sa, ki moun ou t ap bay mesaj ban mwen? Kiyès ou ta pral rele? M pa ret nan menm lakou a Medjine, m pa ret menm kote avèk Medjine, m pa ret nan menm kay avèk Medjine. Ou ta pral rele Medjine pou Medjine te bay nouvèl ban mwen? Ki moun ou ta pral bay nouvèl pou te ban mwen? Ki moun ou ta pral bay nouvèl pou te ban mwen? Lòt fwa konn fè lojik tou. Ban m di w, e pa sèl ou menm ki pou gen rezon. Ban m di w, wè make, wè, kèlkeswa, kite m pale make, wè tout sa m gen pou m di yo fò m di w, e konsa m ye. Tout sa m gen pou m di yo make yo fò m di yo. Kite m pale tande tout sa m ap di yo epi apresa ou menm, mwen m ap tande sa w ap di a. Wè kèlkeswa nivo etid ou te a. Ou mèt aji, ou mèt aji, kèlkeswa nivo edikasyon ou te rive a. Wè yon moun te mèt te rive nan premye ane, ou pa sipoze minimize l. Kèlkeswa nivo etid ou a. E kòmsi ou menm, ou pran pòz se sèl menm ki gen nanm. Wè kèlkeswa kote ou rive a. Kite m reponn Martine, w ap vin di m ap pale chita. Wè kèlkeswa kote ou te rive a. Kèlkeswa kote ou te rive a. Di yon moun sa pou wè si l pap fè lojik la, si l pap di w pa gen rezon. Lojik kisa? Lojik kisa? Lojik kisa? Kòman lojik kisa? Ou pran moun pou enbesil. Fò l pale wi. Medjine ka fè figi w. Mwen menm di Medjine sa wi. M son moun e devan m ye, m pa sere twa fanm kèlke. M te mèt la ap di m pa pale, mwen menm otomatikman yon moun fè m yon bagay depi. Depi m pale avè m, frape tab la ankò. M pa bezwen, tande men. Pale avè m, Grandon, pale avè m, frape tab la jan w frape tab la wè sa k pral pase. Men de fè m. Manzè ap griyen dan l, pale, kontinye. Kite m ap kontinye menm. Otomatikman, mwen menm e konsa, se sa fè m pa ka viv avèk moun ni an trèt, ni nan ipokrizi. Wè si m ap viv nan kay. Li bon, li bon Makin, li bon. Kote w gen tò a fò l ba ou l. E pa gen kesyon de sa. Paske w an tèt mwen a sa vle di w pa ka gen tò? Ou pa ka gen tò? M respekte w, ou pa sipoze respekte m tou, ou pa sipoze gen m respè tou? Oh oh ki bagay sa? Pa fè m sa. Oh oh li gen dwa pou l pale. Wè depi m ap viv nan kay avèk moun kèlkeswa moun nan, m pa ka viv avèk moun nan trèt, m pa ka viv avèk moun nan ipokrizi. Wè otomatikman ou fè m yon bagay, depi w fè m bagay, si yon moun fè m yon bagay la ou wè m pa di w, ou mèt konnen li pa deranje m. Ou mèt konnen li pa deranje m. Wè otomatikman l deranje m, m ap la m p ap santi m byen. Pou m santi m byen fòk m retranche sa ansanm avèk ou. Sa w fè m nan w pa gen rezon pou fè m. Sonje m di w fèmen dan w la. Fò l pale Makin, fò l pale. Fò l pale, sa w fè m nan ou pa gen rezon. Wi, ou mèt m ap pale men bouch mwen pou mwen lè m toujou di sa mwen bouch mwen m pale pou dam pou lapolis. Sa ou pa sipoze fè m ou rele Maurice o pou l di m konsa pou m vin travay si se la se lè w Si w pa kounye epi sa k touye m nan al pran telefòn mwen an ba mwen li voye yon mesaj ban mwen ok l ap met mouda l la m prefere bay Medjine tande mesaj la aprè ou voye yon mesaj ban mwen sou tele lè lè kouzen m nan. Makenn fin di m sa, m di, men Makenn ka chwazi pwoblèm pèsonèl la. M di kòm tou son moun konsa li ye. Si w vle, ou mèt bay Medjine bò tande mesaj yo. Mwen m pa konn achte figi moun non. Sa w wè m ta di nan telefòn avèk Medjine, m ap di l devan w. Moun konsa, m pa konn pè figi moun non Jònèl la. Kounye a m di konsa, gen dwa gen pwoblèm pèsonèl, sa se bagay ki regade. Men m pale, m ap pale avèk Medjine, m wè Medjine. M di Medjine, si w vle pran pou Makenn, m ap pase pran w tou wi. M ap pase paske kote bagay la ye a fò w konn fè lojik, fòk ou mete bagay la la. Kote l ye a ou sipoze mete l la. Ou, si, ok, si w pa t gen nimewo telefòn Moris samdi a, kiyès ou t ap rele pou te bay, pou te bay mesaj ban mwen? Malgre m te gentan deside, m te gentan di konsa, ah, fò m kale je m nan je w, fò m kale je m nan je w. Malgre m te gentan di m ap vin la jodi a, ki moun ou ta pral rele pou te bay mesaj ban mwen? Ki moun ou ta pral rele pou te bay mesaj ban mwen? Avan m rive lwen avè w, Wi, ki moun ou ta pral rele? Mwen poze yon kesyon. Wi, m ap tann ou. Poukisa w kraze pòt la konsa pandan ke m Mwen oblije kraze l, paske m anba a, m ap parèt, m di w bonjou, ou pa reponn. M di Makenn m bezwen vin chita la pou m pale ansanm avèk ou. Ou pa okipe m tankou chen, w ap mache anviwone. Ah bon, fòk pou m reponn bonjou? Bon, si bon, ebyen m p ap di w bonjou ankò non aprè jodi a. M p ap di w non. Ou fin, èske w fin pale? M p ap di w bonjou, m poko fini non. Sa k twò anndan mwen, m poko fin pale. M p ap di w bonjou ankò non aprè jodi a. Bon, bon m wè ou kontre la. An verite, wòch ou pa t ouvè pòt la, yon wòch m ta pral pran dèyè l, m t ap kraze pòt sa sou kote w jodi a, ou k t ap peye l. Ou k t ap peye. Paske lè yon moun ap travay ansanm avèk nou, nou sipoze respekte moun nan. Ou wè jòn nan make, m pa tolere moun fè m, m toujou mete m dou jòn nan la. Se pa yon moun ka fasil di konsa ke m frekan, m frekan, mwen pou pa touche m nan bò, pou touche m nan wap. Ou wè tout moun gen de bò. Menm jan w ap pran pòz ou saj la, sa vle di ou pa frekan lè w rete? Lè yon moun fè w yon bagay ou pa dedouble sou moun nan, ou dedouble sou moun nan. Ou pral wè kote m ap dedouble la. Lè yon moun fè w yon bagay ou dedouble sou moun nan, ou pa dedouble sou moun nan, ou dedouble. Se sa fè m toujou di moun sa anyen pa etènèl mwen. Wè m tou vin la jodi a, m di si e demisyon m nan w ap ban m nan travay ou a, Ou mèt tou ban mwen, m konnen m pa nan kòm. Paske si m gen respè pou ou, ou sipoze gen respè mwen, ou pa ka fè m nenpòt bagay. Ou wè sa fè m toujou di konsa? M poko fini, depi m fini m ap di m fini. Depi m ap rele bagay seye mwen la. Moun ap rele bagay seye mwen. E sa fè depi m ap travay ak moun, m toujou di konsa, respekte m. Se mwen avèk m pou Géraldine, w ap vin blame m pou Géraldine. Mwen pase. Mwen pa bezwen, m te di Medjine sa mwen, m pa bezwen l nan bò m non mwen menm. M te di Maki, m di Maki, m te di Medjine sa mwen, m pa bezwen l nan bò m non mwen menm. Pase bò rezo mwen menm m ka eksploze yon peyi wi menm. M pa bezwen l nan bò m. E sa fè m ap travay avèk moun respekte moun nan m gen moun nan respè. E poutèt sa m t ap travay ki bò sa Nagwa, m ap travay avèk dam nan l rann mwen frekan, m annik fin di l sa m ap di l la epitou m tou pran pakèt mwen m moute kay mwen. Paske m pa nan ranse ak, m ap fin pale pa pati. M pa nan ranse ansanm avèk moun, pa fè m nenpòt bagay, pa fè m sa. Chita, chita. Ban m di w bagay, si e tou alèz ou tou alèz, nou pa alèz ankò, pa fè m nenpòt bagay. Chita, chita la, w ap pale avè m, chita la, chita la. E mwen depi moun wè tou alèz, se pa mwen ki Fèmen do, Medjine. Chita la, chita la, ou poko fin pale avè m, chita la. Chita la. Bon, m poko tape manzè la ap ri. Petèt wè w ap kriye, petèt w ap fin pale. Depi moun wè moun tou alèz, se pa mwen ki fin pale. Si e te ou menm ki, ok. Mete w nan plas mwen, e mwen, e yon lòt moun ki te konsa, e yon lòt moun ki te konsa, ou t ap santi w kontan? Ou t ap santi w kontan? Èske w t ap kontan? Lè fini lòt bagay ankò, vandredi, jedi a m vin la m vin travay la. Pa egzanp, lè yon lòt moun te sou tèt ou la, ou t ap sot travay, ou t ap sot lakay ou. E lè w rive la pou te wè nan telefòn ou pou moun nan te di konsa, a pa gen travay non, pa vin travay. E jedi a m tèlman pa santi m byen avèk ou tèt sa, m fòse m fòse m vin la. M annik vini la bagay sa yo. Kounya la menm nan pa gen travay. Ou ta gentan di m sa. E sa k touye m nan, si w wè te gen yon jou dimanch la te gen kliyan la w te vle pou nou te vin la, menm si w te ekri nou sou WhatsApp ou pa t jwenn nou, ou t ap rele nou sou apèl dirèk kanmenm. Paske gen telefòn la ki gen minit sou li. M rele w lè m vle, kisa k pase? An w rele m lè w vle? Enben pa gen pwoblèm. Gen telefòn la ki gen minit sou li, ou t ap rele nou sou apèl dirèk kanmenm. M rele w lè m vle, m rele moun mwen vle pou m ba w mesaj. Rele moun vle pou mesaj, rele moun vle pou mesaj, enben oke. Toujou kontinye, toujou kontinye rele moun sa yo pou yo banm mesaj epi mwen y ap banm mesaj la. Mwen m gentan bloke w sou telefòn, chache telefòn mwen, m pa bezwen nan pale avè w sou telefòn ankò, pran telefòn mwen la mwen, pran telefòn mwen la mwen. Pran telefòn mwen mwen. Pa rele sou. Bon Djo ye? Ou fè l fache. Kiyès ki bloke m nan? On lòm parèy mwen bloke m nan. Ou menm wi, on lòm parèy mwen bloke m nan. Bon lemonn antye te mèt bloke m, sa p ap sa p ap retire yon plim sou do m. Bon Djo ye? Jezi Kris ou ye? Ou bloke m. Bon bib la ap bay manti. Bon manman m ak papa m ka kite m. Sa m bon anglè pou mwen? Manman m ou ye? Papa m ou ye? Oh oh. Manman m ou ye? Papa m ou ye? Ou bloke m. Mwen menm ou bloke m, mwen menm m pap bloke w. Mwen menm lè w pral debloke m nan lè sa mwen, mwen wè m bloke w mwen menm. Ou bloke m. Bon Djo ye? On lòm parèy mwen ou bloke m. Sa m fè pou sa lè w bloke m? Kiyès li ye? K ap sòti? Hein? Èske si sòti moun nan ap sòti? Mwen machin pòt machin ouvè, gen lè sòti. An ben ok, e ou wè kle, chèche kle pòltòm nan la mwen ja, aprè sa ou bay sa mwen. Banm fin ale Yon lòm parèy mwen yo bloke m sa m fè pou sa. Moun sa wè kap. Ki benefis, pa ki met nan ou pa mwen, m pa nan Gade. Pa fè m sa. Gade. Gade. Tout bagay yo vide. Ban mwen retire kamera kote li a, guys. Guys, ban mwen retire kamera. Ban mwen retire. Ban mwen retire kamera kote li a, guys. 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 On revient encore, encore. Guys, gade. Medjine, gentan ouvè? Sòti moun ap sòti. Pa poko ouvè konsa non Medjine. Medjine, poko ouvè san revize. Hein? Medjine, poko ouvè.